Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? E DJ Paola, Dr. X, ki antre nan kay la. Jodi, jedi 14 novanm 2024 la, ki pot boul kraze bank pou ou, pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E, bon, pa rapò a jan bòlèt la kanpe a, menm si sa parèt difisil, men n ap fè anpil efò pou nou wè kijan nou kapab sène e kèk grenn boul. Paske yè ki te 13 la, nou te arive fè 3 lo, menm si se pa gran, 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 gran choz, men kanmenm, nou selebre yo nan fason pa nou. Kote ke nou te gen nan maten, nou te gen 15 kòm manman penmba, ke nou panse ki t ap fè gwo lo. E nan maten nou rate yon maryaj ki se 15 95, paske m poko janm bay yo nan boul sa yo. Pou m pa marye 15 pa 95, m pa konn sa k pase ki fè m rate maryaj sa an VIP. Ebyen, nan aswè nou t al bingo nan 71 kote ke nou te bay moun yo. Nou te peze boul sa anpil nan Georgia, malgre sa l pa fè gwo lo. E l te retounen monte nan New York. Epi nou te bingo nan 40 ankò. Dezyèm nou nan Florida. Bon, sa pa mal pase. Sa vle di n ap pran men nou pou nou reprann nou, paske nou ka, si nou ka swiv, nou ka wè dènye moman sa yo t ap trè, trè mal pase. Ebyen, maten an la, e si w vle ekri nou, kapab toujou ekri nou, paske maten an la, nou gen boul nan men nou la, pou nou ta reprann nou totalman, wi. Premye boul nou gen maten an la, ki pa lòt ke 73, 73, trè bèl boul. Pa neglije pran l, mete l nan afich ou. Epi kòm dezyèm grenn boul nou gen ki se 53 35, 53 35, w ap wè nan 2.3, sa vle di maten an la, m renmen pwen 3 anpil, e se yonn nan fason ki fè m boule 2.3. E m di tèt mwen, gen 2.3 k ap tonbe, se 73 37 epi 35 53, nou ka maye yo ansanm, paske yo sou menm liy. Ebyen, fanmi mwen ki rive la ansanm avè m, ban m fè ti rektifikasyon sa pou ou. E lè w ekri m, ban m di w, bòlèt se yon bagay ki difisil li ye. M konnen sa, e se yon bagay, e moun ki gen kòb yo pa ap jwe l. Se yon sòt envestisman li ye. Sa vle di si w pa gen kapasite pou jwe l, ou p ap ka fè yon seri de kòb. Gen kòb ou tande moun fè nan bòlèt, se moun ki gen kòb sèlman ki kapab fè l. Sa ka toujou rive w chanse yon jou, ou soti sou yon bèl lo, men se moun ki gen kòb. Sa vle di lè w ekri nou, e lè w ekri nou, w ap plenyen, w ap di ou gen pwoblèm, bon, moun ki gen pwoblèm pa jwe aza. Paske se yon aza li ye. Depi w gen pwoblèm, ou pa jwe aza. Paske lè w gen pwoblèm, ou ka toujou fè lòt tchèk, men pa fè, m pa oryante w a jwe aza lè w gen pwoblèm. Sa vle di, annik ou ekri m, w ap pale m de bagay sa, m p ap menm ba w repons. Epi tou, paske lè w ekri m, ou di m ou gen pwoblèm, se sèl si m te ka jwenn yon kòb pou m ba w, pou w te ka rezoud pwoblèm ou, mwen menm tou se jwe m ap jwe. Sa vle di, si m pa fè yon bèl kòb, si m pa fè yon maryaj, si m pa fè yon loto, m pa ka gen kòb sere, paske ou konnen moun k ap jwe aza, se annik ou fè yon kòb, si w gon pwojè ou bezwen reyalize, ou reyalize l. Ou reyalize l, epi se konsa. Wè, lè w jwe bòlèt, ou fè yon kòb. Si w gon bagay ou te bezwen achte, ou achte l. Ou konprann non? Epi, w ap avanse. Ebyen, zanmi m, se sa m te vle fè nou konnen, sa vle di lè w ekri m, sa vle di ekri m apwopo de gwoup la, pa ekri m sou lòt bagay. Ou bezwen gwoup, ekri m pou m mete w nan gwoup la pou w kapab swiv analiz mwen yo. Ou konprann non? Pli de prè, sa vle di, ou kapab gen plis e konnen kijan boul mwen yo kanpe. Enben, kòm twazyèm grenn boul nou gen ki se 08, 08 80, se trè, trè bèl boul. Ha, tyen la fanmi. Epi pou fini, kòm katriyèm grenn boul, nou gen ki se 25 52. Sa vle di w ap pran boul sa yo, w fè maryaj, w fè loto 4, se la kòb la ye. Se sa k fè maten an la, m pa vle pote boul pè, paske m ap imajine chak m pote boul pè, lòt boul pè ap tonbe, epi pa m yo pa janm monte. Se sa k fè maten an la, m tèlman gen boul pè nan kalkil mwen tou, m wè ki pwobab, ki bèl, m di maten an la ban m kapab 4 grenn boul sa.